Zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Mwen salye nou tout an jeneral. Pa bliye se Kalibrezo San Fot TLGP desde Chile, bòs douko a, ex rapè a, nèg ki pi popilè nan douko e dresaj machin anndan Chili. Ann al swiv ti videyo sa ansanm avè m. E la n ap gade, n ap wè m ap mete masi a nan machin nan, paske dresaj gentan fin fèt, m ap mete ti masi a ladann nan, bagay jòn nou wè a. An Ayiti, mwen kwè ke yo rele sa mastik, konprann? E nèg bò katredal yo. Alò ke m ap fè preparasyon an ladann, epi pou m al pase sable, e pou tout lòt pwosesis yo vini. Mwen fè videyo sa yo, konteni sa yo, mwen fè yo sou ki baz? Se yon fason ke pou mwen ka montre yon pakèt ti jèn, e pou mwen ka ede yo retire diskriminasyon lakay yo, ede yo retire konplèks lakay yo. Paske pou w rive nan vi w oubyen pou w devni quelque chose, ou dwe chache chimen travay, paske se sèl sa sèlman ki kapab ede w rive nan yon fason ki kòrèk. Pa bliye travay, ou ka fè l sou tout fòm. Paske gen moun ki konprann travay se lè ke w ap redi oubyen ou gen yon pwofesyon kòmsi m ta di w ki ekstraòdinè, se lè sa w ap travay. Gen yon pakèt moun k ap travay sou plizyè fòm. Paske dèke ou kapab fè lajan, ou pa chita, ou pa bagay, se travay w ap travay. Tankou gen moun ki ap fè biznis, kòmsi ki gen boutik, ki gen, kèlkeswa sa w ap fè ki ka rantre lajan d'une façon ou d'une autre, se travay. Tankou pa bò isit nan peyi m ap viv lan, lè yon moun soti l al nan mache, l al vann kèlkonk, yo pa di moun nan al vann, yo di l al travay. Paske sa l fè a, se menm jan avè w menm ki pran lari k al travay nan yon antrepriz, k al bagay, se kòmsi li menm se menm jan avè w, paske l rantre, paske jou pa l la konte, paske l rantre menm jan ansanm avè w, jou pa l la lè l sòti an. Pou m byen di nou, e sa ke m ap fè an, se preparasyon ke m ap fè, m ap mete mastik. Bagay ke nou wè m ap pase, m ap liga ansanm nan, m ap brase ansanm nan, se yon bagay ki rele katalizadòl. Mwen pa konn kòman l rele an kreyòl ni an fransè. Katalizadòl, mwen konnen an espanyòl, avèk masiya, mwen konnen masiya rele mastik. Men, de bagay sa yo, lè w mete yo ansanm, yo vin, apre yo kèlke minit, yo vin di. Men, malgre yo di an, yo tankou yon kòmsi plastik. Se yo menm nou itilize, nou repare machin yo apre lè nou fin fè dresaj, tout bagay sa yo. Se sa k fè w ap wè nou gen yon ti lata, ti lata sa, se yon ti fè plat, ou pase, se avè l pou mete l nan machin nan pou l ka rete nan nivo ou bezwen nan. Apre sa, pou pase sable, nou pral wè kòman m pral fè l. W ap wè, tout kote ki gen koulè blan yo, se penti lan, tout kote ou wè gen koulè gri yo, se kote ki dekale yo, se la nou pral bouche, m ap bouche pou m ka fè yo vin nan yon nivo, lè yo vin rive nan yon nivo, e pou m pase sable sou yo, pou yo vin nòmal byen swa apre, pou yo gon bagay ki vin, k ap vin ki gri, konprann, k ap vin sou li apre bagay sa. Sa vle di, douko machin nan, se kòmsi se tout yon pwosesis, se yon pwofesyon ki konplike li ye. Si w pa gen pasyans, ou pa ka fè l. Ou konprann? Se sa k fè ke dèfwa m fè ti videyo, m oblije fè l avèk zanmi YouTube yo, paske sou TikTok m kòmanse fè l, men m ap kontinye l avèk YouTube. Se sa k fè m mande nou pou nou abòne e pataje videyo yo pou nou ka ede m rive lwen ansanm avèk chanèl YouTube sa. Konprann? Paske lè w gen yon pwofesyon, ou dwe ekspoze l avèk yon pakèt moun. Ou gen yon pakèt moun ki ta renmen konnen kòman m fè l, paske m toujou ap montre yo machin yo m douko. Men yo ta renmen wè kèk ti pwosesis, se sa k fè w wè m vin fè ti videyo sa yo pou m ka montre yo kèk pwosesis. Men se pa tout bagay yo ke m ap ka montre nou non. Nou konprann? Paske videyo an m pa fè l chak jou, se lè m anvi, pandan m gen dwa fè yon bagay la, m di ban m fè yon ti videyo. Ou konprann? Pou m ba yon ti leson oubyen pou m di yon bagay. Ou konprann? Epi m fè videyo a konsa. Men konsa ou menm, ou ka gen, w ap vin gen anvi. Ou gen dwa pa gen anvi fè sa m ap fè a. Men w ap gen anvi fè yon lòt bagay. Ou konprann? Lè w vin gen anvi fè yon lòt bagay la, ou pral ekspoze l menm jan ansanm avè m. Ou konprann? Se sa l ye. Se sa l ye. Ou konprann? Si n ap gade la, n ap wè m fin fè travay la. Nou ap wè kòman li swa menn. Ou konprann? Apre sa, ou pral pase sable, m pral montre nou kote m pral pase sable sou li a. M gen yon makina, e makina sa, e w ap wè yon bagay, nou rele l deboldadòl, dèfwa yo rele l Mosko pa bò isit Chili tou, ou konprann sa m vle di? Yo ba l yon pakèt non. Ou konprann sa m vle di? Yo rele l makina tou. Bagay mwen pral montre nou touswit la apre sa fin sèch, paske fòk m ba l tan pou l sèch. Ou konprann? Fòk m ba l tan pou l sèch. Ou konprann? Lè l fin sèch pou m ka sable l. Ou konprann? Pa bliye m di nou sa, se abòne, aktive klòch notifikasyon pou n ka jwenn tout dènye videyo m ap mete pwofesyonèlman pou m ap ekspoze pwofesyon m, kòman m ap montre nou kèk ti bagay. Defwa tou, m konnen gen anpil videyo, wi, sou chanèl la, malgre nou konnen m manke pataje tou, m konn manke travay, men semèn sa yo, m deside fè l ansanm avè nou. E m ap mande nou sipò nou, ede m, ou konprann sa m vle di nou, ede m pataje, like, kòmante, ou konprann, envite zanmi nou vin gade kòman bòs Douko a li menm l ap travay. Depi nou yon kote nou wè BDW, nou mèt konnen se bòs Douko a. BDW se bòs Douko a. Calibre 60 TLC BD de Chile. Sa se sa m t ap pale nou talè a. Sa w wè k ap vire nan men m nan. Avèk yon lija, yon sable 80, pa bò isit yo rele lija, lija 80 e 80. Lija 80 sa, kòman nou itilize l nou menm? Men gen lòt bòs ki itilize lija 60, lija 40, lija 30, ou konprann sa m vle di la? Toutotan w ap desann pi ba, ou jwenn lija yo pi grès, pi gwo, dan yo pi gwo. Ou konprann sa m vle di la? Ou jwenn dan lija yo pi gwo. Men mwen menm, mwen sèvi avèk 80 an. Sa k fè m sèvi avèk lija 80 an? Se paske lija 80 an, se youn nan lija ki pa gen, dan l pa twò gwo. Dan lija pa twò gwo, dan lija pa tèlman gwo, lija 80 an. Lè w pase l apre sa w al pase lòt lija 160, 160, sa se 160, wè m sot nan 80 m monte nan 160, sa vle di toutotan w ap monte tou, w ap vin nan pi fen. Ou konprann sa m vle di w lan? Ou gen dwa pase 160, 180, 120, sa pral depann nan sa w renmen an, jan w renmen l nan, ou konprann? Paske tout moun gen gou yo nan travay yo. Lè w kòmanse konn travay la, tout moun gen gou yo, tout moun anvi fè sa yo pi renmen, sa yo pi gou, sa yo pi damou, ou konprann? Paske lè w fin konn yon pwofesyon, w ap travay nan yon pwofesyon, e ou fè sa w renmen nan pwofesyon an. Ou konprann? Sa k ba w anvi an, se li w pral fè, ou konprann? Se konsa ke l ye. Ou konprann? Epi, nou konnen deja travay pa gen jwèt, pa gen ranse ladan l. Pa gen ranse nan travay. Depi se travay w ap travay, ou dwe konsantre w pou travay. Se sa k fè m toujou di Ayisyen m yo, nèg ki soti Brezil k al Ozetazini yo, sa k rete Brezil yo, sa k rete Chili yo, sa k Sendomeng yo tou, sa k jwenn ti opòtinite yo. Depi n ka aprann metye, mesye, aprann metye. Se youn nan sèl fason nou kapab ede Ayiti rejenere l, restabilize l ankò. Paske, jan ke m toujou di nou an, se pa blan vrèman vre ki pral konstwi nou. Ki bò blan pral fè gwo, blan pral fè edifis vrèman vre Ayiti, li pral ede nou konstwi. Men y ap still toujou kenbe nou nan esklav. Nèg y ap fè gwo bilding yo, yo fè bilding yo pou touris lòt nasyon rantre, epi nou menm nou pa ka itilize yo, men n ap toujou travay avè yo. Men nou menm ki entèlijan, ki gentan nan peyi blan, ki wè kòman peyi fonksyone, n aprann metye. Kisa n dwe fè? Men nou konnen Ayiti pa bon nan moman an. Nou konnen Ayiti pa bon. Men revolisyon mantal la fòk li fèt. Se pa ka tout Ayisyen ki pou ap envesti nan peyi blan. Wi, fòk ka gen yon grenn ki envesti deyò. Men se pa tout. Kot peyi nou an, kot jenerasyon nou an, e timoun nou yo. Enben, n ap kite peyi a kraze, nou p ap gen peyi ankò si tout moun di se lòt peyi bagay, ou konprann? Alò, pou m tounen sou sa ke m t ap pale ansanm avè nou an, nou konnen se bòs lan. La n ap wè ke mwen prèske fin pase premye etap sable a, paske sable a la li anpil, paske pwosesis lan li anpil. Sa se yon, m ta di sa se yon premye pati, kòm mwen p ap mete lòt pati sou sa, men se sa sèlman mwen te vin montre nou. nan videyo sa, ou konprann? Men li gen yon pakèt lòt pwosesis dèyè l. Paske lè m fin pase tout bagay sa yo, fòk mwen pase men m sou li pou m wè kote ki bon, ki pa bon, pou m remete mastik, pou m remete masi a sou li ankò. Apre sa, pou m pase sable sou li ankò. Lè l fin bon, pou m mete papye. Lè m fin mete papye, pou m mete yon lòt bagay ki rele primer. Ou konprann? Si m t ap di l an fransè, m t ap di l primer. M t ap di l primer. Sa k fè yo rele l primer? Se paske li se premye a. Ou konprann? Paske se yon baz ke l ye. Paske nou konprann bagay la, m pa konn si n konprann non. Vrèman vre. Yo rele l primer an anglè, men an fransè li se primer. Li se P R I M E R, primer. Primer, kisa primer ye nan edikasyon? Li se baz edikasyon lan. Enben, primer lan, sa w wè primer lan jwe nan edikasyon, se li primer a jwe a la baz de travay sa. M ap vini avèk lòt videyo pou nou, paske m ap moutre nou kisa ki gen nan travay. Travay se edikasyon ke l ye. Fòk ou edike pou konn travay. Paske travay se lanmou, pasyans, kouraj e detèminasyon, konviksyon. Zanmi YouTube mwen yo, m pral met yon fen nan videyo a. On sèl bagay m ap di nou, mwen renmen nou, tout Ayisyen, pa bliye m toujou di nou, se pa blan k pral konstwi Ayiti pou nou, paske blan p ap detwi l pou l konstwi n. Se nou k pou detwi blan pou n konstwi n. Pa bliye, langaj pale, langaj konprann. Kalibrezo san fot, TRG BDD, Tile BDW, se Bòs Douko a. Kalibrezo san fot, Bòs Douko a. Yeah!